Everybody should be happy. An menm tan yo pa oblije soufri. Kijan fè lè mwen pa ka tande vwa w mwen santi se 10 kouto nan kè m. Vye lanmou sa gon fason li aji. Aprè yon ti tan li vire do li. Pou mwen deside m pa nan love sa. Se renmen m ap renmen w pi fò. Lanmou mechan. Oh oh. Hey, hey. Kisa lanmou panse li ye konsa? Pou jan l manipile lavi n konsa. Jan l ka pran nou li vini nou apre sa mete nou dozado. Ki lanmou sa gon fason li aji. Apre yon ti tan li vire do li. Pou mwen deside mwen pa nan love sa. Se renmen m ap renmen w pi fò. M pa ka di m rayi lanmou. M pa ka di mwen renmen l tou. Mwen ta goumen ak lanmou. Menm kote m bezwen lanmou. Gadon lanmou. Oh oh. Lanmou mechan. Oh oh. Gadon lanmou mechan. Gade, gade, gade. Gade, gade, gade. Gad jan lanmou mechan. Gade, gade, gade. Ooh, yon jou nou pa pale, pi move jou m te ka pase. De jou nou pa kwaze, mwen difisil pou m respire. Twa jou n pa rankontre, wa di latè sispann vire. Kat jou mwen pa tande w, anbilans oblije rele, baby. Lanmou mèt an danje, ou konnen nou nan menm team lan, nou nan menm ekip la, nou pap separe, nou pap dòmi fache. Ou konnen nou nan menm team lan, nou nan menm ekip la, nou pap separe. Yon jou nou pa pale, se zantray mwen ka dechire. De jou nou pa kwaze, mwen difisil pou m respire. Twa jou mwen pa kontre w, wa di tout van sispann soufle. Kat jou mwen pa tande w, mwen santi m prèt pou m trepase. Gade, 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 gade. Gad jan lanmou Mezanmi, pataje, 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 epi ankò, pral atann ke anpil fanatik medam sa yo pral rele nan nimewo sa yo, vin sou live la, jis pou nou di m pou kiyès n ap vote, kiyès nou panse k ap kenbe moman la. Lanmou mèt an danje, ou konnen nou nan menm team lan, nou nan menm ekip la, nou pap separe. Devore w ta devore m. Hey, m pa on fanm konsa konsa. Non, ou p ap ka pran m nan fason sa. Pa envite m soti, m ap fè on pa, ni m pa enterese a sa k nan kalson sa. Hey, m pa ka fè w pa rele m manmi yo. Ou ka enpresyone m avèk ti manni w yo. Pa ban m manti, pa di m ke m domino. Fè m plezi, tanpri, retire m nan lide w. Si w panse m s on fanm fasil, se nan erè ou ye. File tout fanm pran pòz match yo panse player ou ye. E m konnen byen, se goute w anvi goute m, se grenpe w anvi grenpe m, gaspiye w ta gaspiye m, ou sou may. Se tape w anvi tape m, dechire w ta dechire m, devore w ta devore m, ou sou may. Ou sou may, ou sou may, ou sou may, ou sou may, tande. Ou sou may. Ou sou may, ou sou may, ou sou may, ou sou may, tande. Si w konnen w s on mesye marye, si w panse se mwen k vin file la, si w konnen w pral vin betize, si s on ti dlo w anvi jete, al anba, al anba. Cheri w sou kou. Yon ti sou men. Si w konnen w s on mesye marye, si w panse se mwen k vin file la, si w konnen w pral vin betize, si s on ti dlo w anvi jete, al anba, al anba. Cheri w sou kou. Yon ti sou men. Hey, baby. M anvi di w kisa k fè m vle w rete la. Ou gon jan w fè m. Kite m di w, se premye fwa m santi m konsa nan vi m. Ah. Mèsi pou atansyon ak. Ok, maten an la, kisa m vle fè pou nou? Bonswa e bonjou ou menm ki pral tande JP. E gen yon moun ki gentan vote Rutshelle. Rutshelle, yo chwazi Rutshelle. E gen k pran Blondedy, Florence. But maten an kisa m vle fè? E m panse ke HMI la bezwen sa, yo bezwen pale de medam yo. Medam yo se 2 bèl atis ayisyen ki ap fè anpil lajan, non, k ap fè anpil pale de yo. E 4 bèl fanm ayisyèn, 4 manman lavi. Mwen menm JP m toujou di sa nan tout live mwen, m tou souvan pote love avèk fanm. E yè m kwè m te nan, m te kòmanse pale de sa, m te kòmanse pale de live sa, but li te rive yon ti kote li t ap kole. E maten an m deside pou m fin fè kontinite an. Kisa m jis vle pale? M panse ke moman sa, se moman Darline Desca li. E anpil nan nou menm, nou konnen Blondedy ki estrateji li renmen, li renmen fè jis pou l kapab fè pale de li. E nou panse dènye tan la, gen yon konfinman ki tèlman anraje, a vle di Blondedy li menm, on jan rete an karantèn, li di Darline Desca pou l fè ti efò ke l ap fè a, lè l sòti sot deyò nan karantèn nan, m panse ke li ka repran twòn nan. Se yon fanm ki tèlman smart, ki trè bagay. But, m panse ke ou menm ki t ap tande m, m te di ke ane 2020 an la, li p ap tèlman, zen an ka on jan bese, zen an ka on jan bese, but reyèlman nou retwouve ke zen an bese. But, ou menm ki swadizan fanatik Blondedy, fanatik Florence, Rutshelle, Darline Desca, san ipokrizi mwen menm JP, moman sa pa pou ankenn lòt fanm nan game nan ke se Darline Desca. Kit Blondedy, kit Florence, kit Rutshelle. Rutshelle fek soti yon single la ki se, ki rele Kite m la. Kite m la pa tèlman mache ke 2 mizik ke Darline Desca lage. E pa poutan, JP di ke mizik Rutshelle lan pa bèl, li pa bon. Se yon bèl mizik e se yon bon mizik. Li bon tou, yo tande l tou. Men Darline Desca, mizik li fè a Roody an, kèlkeswa kote JP fè, vire entènèt lan, l toujou tande moun ap tande Darline Desca. Moman la, no matter what, jan w vle l, oubyen jan w pa vle l, e Darline Desca li ye, se moman Darline Desca. Ou menm ki swadizan yon fanatik Blondedy oubyen yon fanatik Florence, m konnen nou renmen 2 medam sa yo anpil, e gen moun ki souvan di Blondedy pa superstar, yo di ke Florence pa superstar, mwen menm mwen konnen moun sa yo superstar. E mwen menm, gon bagay m te toujou ap di, gen moun ki gen pwoblèm avèk sa, mwen menm m ka di l. Rutshelle se yon bèl atis, li gen talan vrèman, Rutshelle fè moun. Men, sa Blondedy ansanm avèk Florence fè, Rutshelle pa fè l. Ou pa mande m pouki, mwen menm JP m ap pale. Paske Blondedy te gen pou l al jwe Ayiti, li met moun kanpe, se sa k rele superstar. E anpil nan nou menm konnen, Michael Jackson se yon gwo star li ye nan Lèzetazini. E li se yon premye moun ki bloke yon eta nan Etazini. Dezyèm moun ki vin fè l la, se yon lòt jèn ki fenk parèt la, ki rele 69. 69 bloke New York. Nou panse ke Blondedy li menm, Blondedy bloke Ayiti, yon bagay li ta pral jwe. M panse se sèl Blondedy ki fè l. E Florence fè l tou. Florence fè l tou. Florence te rive Sendomeng la. Anpil moun t ap rele anmwey. Medam sa yo al Chili, se pa de dezòd yo fè. Lè m di w, tèlman moun ap rele anmwey pou yo, but anpil moun konnen ke Rutshelle ansanm avèk Blondedy, pèmèt mwen di sa, se pa paske m vle desann yo, m vle di sa nan yon sans tankou pou m desann yo, non, non. Yo pran yo nan yon sans pèvè, lè m di yon sans pèvè, paske yo gen bad repitasyon pou piblik lan. Mwen menm JP, m pa konn, li pa pou mwen. Paske chak moun nan lavi gon etap li pase. Lè moun konnen, nòmalman yo voye l yo fè moun nan parèt lèd. Ok? Mwen menm mwen aksepte etap yo pase a, men kounye a se yon lòt etap medam yo ye. Medam yo ap vann talan yo. Ki pa pwoblèm. Mwen menm m te toujou di, si Blondedy te kanpe anfas Rutshelle, m panse ke game nan t ap toujou pi bèl. Mwen menm gon bagay mwen di gen anpil moun ki gen pwoblèm ansanm avèk sa. M di ke Blondedy fè plis kòb ke Rutshelle nan 3 dènye ane Blondedy kenbe entènèt lan. Gen moun sou paj mwen, gen moun ki konn rele JP, konn ap di ke se manti. Blondedy plis jwe nan 3 dènye ane sa yo ke Florent, ke Blon, ke Rutshelle. Men Rutshelle li menm, Rutshelle fè gwo konsè ke Blondedy. Lè m di l fè gwo konsè paske m t ap gade yon videyo Rutshelle t al jwe, m kwè nan Matinik ansanm avèk Vayb moun sa yo, live, live yo te fè a se te yon pakèt moun ki te la. Ok? M pa pral di ke Blondedy pa fè l paske Blondedy, m kwè Blondedy te al Chili konsa oubyen, m pa konnen, youn nan medam sa yo ki te gen pakèt moun sa yo tou, m panse yo fè l. Mwen menm sa m kapab di, mwen menm JP, Sans ipokrizi, m pa fanatik Rutshelle, m pa fanatik Blondedy, m pa fanatik Florence, m pa fanatik Darline Desca, m panse ke m renmen sa medam yo ap fè, mwen vle fè analiz la nan bi oubyen nan objektif, jis pou m voye yo tou lè 4 moute, e pou m fè yo retounen sou rezo a ankò. Nòmalman, nou wè tout atis ap fè ti live yo pandan peryòd konfinman, nou te gen Darline Desca ki te fè ti live li. M pa konnen pou ki rezon Blondedy pa chwazi pou l fè l, m pa konnen pou ki rezon Florence pa chwazi pou l fè l. Èske se paske medam yo pa gen anpil mizik? Darline Desca tou se pa anpil mizik li genyen tou, men kanmenm mizik li genyen k ap mache yo, nòmalman li te ba w ti prestasyon ki pa t pran anpil tan. E m panse ke Blondedy tou, li gen mizik ansanm avèk JB epi gen yon mizik la k fèk lage, li gen ansanm a Fantom tou, li te ka fè yon inisyativ konsa. E m panse Blondedy ta prale kòb. M voye mesaj sa pou Blondedy w al fè l. E ou menm tou ki fanatik Blondedy, pataje pou l rive nan zòrèy Blondedy. Blondedy nòmalman gen kòb nan bagay la, tout moun yo fè kòb. M t ap tande, m t ap pale avèk yon moun ki te nan sen Fantom, li fè konnen ke Fantom, bon, m di mèsi avèk tout moun ki t ap sipòte Fantom nan bagay ke li te òganize an. Mwen menm tou m te sipòte. E misye fè konnen ke Fantom, moun yo sipòte Fantom, ni nan live, ni nan share, e ni nan cash app li. E de menm tou, menm Blondedy, nòmalman si w ta pran yon inisyativ ou fè sa, m panse ke w ap fè kòb, paske w gen yon pakèt moun ki renmen w, e konsa tou gen yon pakèt moun ki rayi w. M panse ke moun ki rayi w yo, nòmalman yo te ka voye 1 dola, 2 dola, 3 dola k t ap bon pou ou. E dènyeman la, lè n ap swiv Blondedy, nou wè Blondedy se ti biznis li l ap fè ankò. But mwen m ap mande kote Blondedy, èske Blondedy kite game nan, oubyen l pa kite game nan, oubyen l ap tann konfinman. Ou menm ki swadizan fanatik Blondedy, oubyen fanatik Rutshelle, oubyen fanatik Florence Darline Desca, m panse ke link sa w ap gade ki tag anba live sa, ki se 857 287 52 50 lan, se yon link ki ouvè pou ou menm ki swadizan fanatik medam sa yo, pou kapab rele, pou kapab sètifye pou di ke ki atis ou santi, bon anyway, anpil nan nou menm rekonèt ke Blondedy avèk Florence kite game nan, yo p ap fonksyone, men m panse pou mwen, se peryòd Darline Desca li. Èske ou menm ki swadizan yon fanatik Blondedy, èske ou panse, aprè konfinman an, èske ou panse Blondedy pral target Darline Desca pou l pran twòn nan, paske Blondedy rele tèt li Queen, li rele tèt li Queen, but li son Queen vrèman, mwen m pa nan flatri, son verite, paske li domine makèt la pandan 3 zan, kit moun ap kritike l, di l pa ka fè l, li son fanm ki gen anpil kouraj pandan m ap di w sa, e Florence tou, jwenn aksan egi sou Rutshelle. Florence te kapab fè tou wi, men Florence kòm se Blondedy ki se limyè lan, Florence pa ka, tankou m ta ka just di w, parèt twò fò, paske, bon, anyway, li te ka parèt twò fò tou, but li chwazi rete an background. But anyway, nan 3 dènye ane sa te gen Florence avèk Blondedy ki te fè pale anpil, men sa m kapab di, m panse ke Blondedy fè plis kòb nan medam sa yo. M pa pral mete Darline Desca paske Darline Desca fenk ap vini nan game nan la pou mwen, paske l fenk gen 2 mizik k ap lave lè a. Men nan 3 medam ki se Florence, Rutshelle e Blondedy, Blondedy manje plis kòb nan estimay la. Menm lè anpil ou menm ki swadizan fanatik Florence, fanatik Rutshelle, fanatik Blondedy, nou pa renmen Blondedy, men son verite. Paske Rutshelle ka gon, tankou al jwe yon live, li fè kòb, men mwen m ap pale w de pwomotè ki fè demand plis, yo fè demand Blondedy plis ke Rutshelle. Si m manti, men live la lè w ka demanti m. But anyway, m pral pase mizik, m pral pase mizik medam yo, jis ou menm, depi m jwenn 2 3 apèl, n ap start mizik lan jis pou nou kapab fè ti dyalòg sa. Si ou menm ki fanatik Blondedy ou pral di, kijan w panse Blondedy gen pou l retounen la? Èske live sa m fè a se pou sisite bif? Non li pa la pou sisite bif. Live sa ke m fè a li la pou sisite medam yo fè kòb met nan pòch yo. Paske se entertainment biznis lan ye, se entertainment li ye. M panse ke Darline Desca te fè yon entèvansyon nan yon live li di ke li pa renmen lè li gen pwomotè k ap pale de li, paske lè pwomotè pale de li, pafwa yo konn pale byen e konsa tou yo konn pale mal, li di ke medam sa yo ki se Blondedy ansanm avèk Rutshelle, yo gen kouraj. Pafwa, entènèt nan konn pale byen de yo, konn pale mal, li di li menm li pa genyen tout bagay sa yo, tout foug medam sa yo genyen a, e di yo, yo fèmen je yo, menm lè yo wè bagay la, yo fèmen je yo pa reponn, li di bagay sa ap fè l mal, li pa ka antre nan jan de game sa yo. Mwen m ap di w sa, depi w se atis ou se vizaj piblik, nòmalman, yo jije de sa yo pale, yo jije de sa yo wè. Ok, ou gen yon mizik k ap mache, lè w se yon atis tou fò w fèmen zye w, paske etchemay la se konsa l ye. Fòk yo pale de ou pou yo vann ou. E m panse ke se peryòd Darline Desca. Darline Desca, kilè m pral konnen l? Darline Desca yo di m li nan game nan anpil, lontan. Lè m pral dekouvri Darline Desca se aprè diskisyon J-Beatz e Blondedy an, m vin ap dekouvri Darline Desca pa rapò de yon mizik li fè l ansanm avèk J-Beatz. Men lè m al fè rechèch m al gade Darline Desca, m wè se yon moun ki t ap travay nan menm epòk ansanm avèk Rutshelle. Nòmalman, pandan l t ap travay nan menm epòk avèk Rutshelle lan, li pa t gen avantaj pou l te vann tèt li pi byen. Men kanmenm, men kanmenm, yon rèv li genyen, li pa vle rèv la mouri, li still travay sou li, men jounen jodi an, se peryòd pa l. E ou menm tou ki s on jèn gason, oubyen s on jèn fi ki renmen mizik, m ap di w sa. Goumen, nan tout sa w ap fè, goumen, gon jou kanmenm, Wood BJ di konsa, Blondedy for life. But anyway mezanmi, nimewo a la, nou kapab rele, nou kapab rele sou telefòn sa pou ke nou kapab pale, pou nou di m kijan ou egzamine ke Blondedy pral parèt nan mitan medam sa yo. E ou pral di m tou, èske si Blondedy te kanpe anfas Rutshelle, si Rutshelle te chwazi reponn Blondedy, èske ou pa t panse ke medam sa yo t ap kenbe game nan? Pandan m ap di sa tou, gen yon ekip bèl jèn medam an Ayiti la ki gen anpil talan, men medam yo pa gen estrateji akoz yo nan yon peyi ki pa gen posiblite. Darline Desca li menm ki vann tèt li nan kontèks sa, se paske li menm li gen yon chans li genyen viza li ka antre isit pou l fè fonksyonman ansanm avèk, lè m ap pale w de J-Beatz. Epi li menm li se yon moun ki sanble eklere tou, medam yo pa sanble eklere. Bon, biznis mizik lan kijan l ye? Pafwa ou ka gen yon talan, ou vle vann li, men ou p ap jwenn sipò ankenn moun. De mèm, yè m te fè yon live de 2 jèn, de yon jèn djaz feminin ki ap travay trè trè lontan, men medam yo poko ka fè siksè. Rezon, paske tout nèg ki gen benn djaz yo, yo pa pote sipò ansanm avèk yo. Se rezon sa ki lakoz medam sa yo toujou nan nivo sa. Men, medam yo gen anpil talan. Mwen menm JP, travay mwen se pou sipòte konpa e rap, pou voye yo nan yon lòt dimansyon, pou fè piblik ki pa rekonèt moun yo, fè plis, fè fas ansanm avèk moun sa yo pou yo kapab vin konnen yo. But anyway, m pral pase mizik e m ap tann apèl, m panse gen moun ki ap rele pou nou fè yon ti bat bouch sou kesyon Blondedy ki fè kèlke tan la li fèmen bouch li oubyen li fèmen zye li sou biznis mizik lan la sou etchemay la. E moman sa, nòmadè wat jan l ye pou Darline Desca l ye. Men ou menm ki fanatik Blondedy, nan ideyoloji pa w, pa rapò de jan w konn Blondedy, ki jan w panse Blondedy pral antre nan game nan la pou l vin kenbe plas li te genyen deja? Sa se yon ti kout li bay moun yo fè, paske jan m di w lan Blondedy ap tounen anraje. But anyway, ban m fè nou wè ti mesaj, ban m fè nou wè ti videyo, e answit m ap tann ou menm ki pral rele pou n fè ti bat bouch sa. E m panse ou menm tou k ap gade ou kapab pataje l pou vann Darline Desca omwen plis, pou vann Blondedy omwen plis, pou vann Florence omwen plis, e pou vann Rutshelle omwen plis. E konsa, m panse ke si gen lòt atis k ap vini ki vle foure kò yo, nòmalman y ap jwenn avantaj. Kèlkeswa live w ap tande ke y ap pale de jèn fanm ki swadizan nan biznis lan k ap bat pou l sòti tèt li, ou menm ki swadizan yon fanatik moun sa yo, voye l moute paske lè yo pale de yon atis se sipò yo ba li pou l moute plis. But ou menm ki swadizan ap tande live sa, ki toujou tande analiz mwen, sa m mande w se sipò, se pataj, rele pou fè kòmantè pa w pase, e nan kontèks sa m panse ke atis sa ap vann. Si w renmen atis la se konsa w ka vann li. But anyway, Ban m fè w tande Blondedy ankò sou yon track. W ap di m ke ou renmen m pandan w gen vi w deja. Ban m bèl pawòl, fè bèl pwezi, pran m pou vye limena. Pawòl ou yo ban m boulo, ou pran mwen pou tèt poulo. W ap pote boure paske w remake m s on fanm ki koulo. Chak foto m lage, ou gentan nan DM mwen. W ap ban m tout koze, poutan w pa menm konnen mwen. Se goute w anvi goute m, se grenpe w anvi grenpe m, gaspiye w ta gaspiye m, ou sou may. Se tape w anvi tape m, dechire w ta dechire m, devore w ta devore m, ou sou may. Eh, oh, oh. Ou sou may, ou sou may, ou sou may, ou sou may, eh. Eh, oh. Ou sou may, ou sou may, ou sou may, ou sou may, eh. Eh, m pa on fanm konsa konsa. Non, ou p ap ka pran m nan fason sa. Pa envite m soti, m pa fon pa ni m pa enterese a sa k nan kalson sa. Hey, m pa ka fè w pa rele m manmi yo. Ou pa enpresyone m avèk ti manni w yo. Pa ban m manti, pa di m ke m domino. Fè m plezi, tanpri, retire m nan lide w. Si w panse m s on fanm fasil, se nan erè ou ye. File tout fanm pran pòz matcho, panse player ou ye. E m konnen byen, se goute w anvi goute m, se grenpe w anvi grenpe m, gaspiye w ta gaspiye m, ou sou may. Se tape w anvi tape m, dechire w ta dechire m, devore w ta devore m, ou sou may. Eh, oh, oh. Ou sou may, ou sou may, ou sou may, ou sou may, eh. Eh, oh. Ou sou may, ou sou may, ou sou may, ou sou may, eh. Si w konnen w s on mesye marye, si w panse se mwen k vin file la, si w konnen w pral vin betize, si s on ti dlo w anvi jete, al anba, al anba. Cheri w sou kou. Ok, ok, nou retounen ankò, nou retounen ankò, ou menm ki swadizan moun ki souvan ap gade live JP an, ki souvan ap gade show sa, e ou menm ki fanatik Blondedy, ou menm ki fanatik Florence, ou menm ki fanatik Rutshelle, ou menm ki fanatik Darline Desca, m panse ke se 4 bèl medam, se kesyon a ou menm pou vann medam yo ki se fanatik. Jounen jodi an, e m vle ou menm ki swadizan yon fanatik medam sa yo, ou kapab rele pou di fanatik kiyès ou ye, e answit, m ap poze w kèk kesyon sou atis ou an, epi ou menm ou pral reponn kisa w panse atis lan pral fè. But m panse ke Blondedy avèk Florence, anpil moun souvan di yo pa atis, men medam sa yo, yo gen fan yo. Ou menm ki swadizan di yo pa atis, yo gen fan yo ki renmen yo anpil, menm lè medam sa yo rete nan karantèn, yo pa janm fè reyaksyon, nòmalman yo toujou vivan e yo toujou nan vi fan yo. Ok? Ou menm ki swadizan fan Blondedy, fan Rutshelle, fan Florence, fan Darline Desca, ou kapab rele sou show an la jis pou nou kapab fè yon ti bat bouch ansanm pou di kisa w panse e Darline Desca ap pote nan biznis lan la, e kisa w panse Blondedy gen pou pote, e kisa w panse Florence a Rutshelle pral fè. Rutshelle gon bèl sengo ki fenk sòti la, ki se Rete la, Rete la, le pèp k ap byen pase. So m panse ke ou menm ou kapab rele pou nou fè de. Flo, rete la. Kite m di w, se premye fwa m santi m konsa nan vi m. Yes, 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 yes. Mwen tounen, mwen tounen, de tanzantan m ap ba nou, se jis pou nou menm fanatik yo pral rele, pou nou enpoze nou de sa nou panse Blondedy pral pote, pase nou moman la, jan sa ye, kit ou vle l, kit Blondedy pa vle l, kit Rutshelle pa vle l, kit Florence pa vle l, se Darline Desca li ye. Ou menm ki swadizan fanatik medam sa yo, kisa w panse, ki estrateji w panse Blondedy pral pote pou ke li kapab repran twòn ni ankò sou Darline Desca. Nou wè dènyeman la gen konfinman, Blondedy antre kò l, li antre kò l, li pa parèt kò l, kijan w panse, èske w panse ke Blondedy, èske w panse Blondedy pral retwouve l nan mitan Darline Desca? E ou menm ki swadizan fanatik, n ap tann ou pou rele pou fè, pou nou fè ouvèti lan, pou nou fè yon ti pale. E m te rele yon zanmi ki souvan fè analiz, li di l pral tande epi pou li menm, pou l kapab vin fè ouvèti lan. Ou menm ki swadizan fanatik Blondedy, fanatik Rutshelle, fanatik tout, vòt ou se pou w rele pou atis pa w la premyè, epi pou di kisa w panse atis lan ka fè. M panse gen anpil moun di yo fanatik Rutshelle, men fanatik nan bouch. Mwen m pa kwè gen moun ki gen fanatik plis ke Blondedy e Florence. Plis ke Blondedy e Florence. Ou ka renmen moun men e pa ke medam sa yo. E pou di m ke medam sa yo pa atis, ou mechan. Ou pa pale twòp Flo. Rele pou pale, rele pou pale, paske channel la la e pou ou limen. E pou ou li limen, jis pou nou vann medam yo. Hey baby M anvi di w kisa, kisa k fè m vle w rete la. Ou gon jan w fè m. Kite m di w se premye fwa m santi m konsa nan vi ah. Mèsi pou atansyon ak afeksyon w ban m anvi. Rete la, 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 pa janmen fè yon pa. Rete la, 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 cheri, kenbe l konsa. Rete la, la, la. Pa janmen fè yon pa. Rete la, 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 ah, baby. Finally I found my love, the one I truly really love. Hello. There's no one else I wanna love. M anfòm, m anfòm, m anfòm, m anfòm. Glad I found you. Baby, please don't walk away, 'cause my love is here to stay. I'm happy you came my way. Yo fè yon trè bèl rale. Sèl sa ke m te kapab di avan ke mwen kòmanse fè pwen pa m nan pase, e ou di 4 medam, se Rutshelle, Darline Desca, Florence epi Blondedy. Bon, nan yon sans, èske nou te kab mete Darline Desca avèk Rutshelle nan menm nivo ke Blondedy epi Florence? Nou pa, Paske rezon, pou mwen ka jistifye sa m di an, rezon, m panse ke Darline Desca e Rutshelle, moun sa yo se moun ki fè, ki pwouve yo deja, moun sa yo fè wout yo deja, fè non yo deja. Men, kòm etan done kounye a bagay la vin monte sou rezo sosyo, la kounye a la nou ka konpare 4 medam sa yo ansanm. Talè, ou di Darline Desca, Rutshelle fè non yo deja. Blondedy avèk Florence pa fè non yo? Bon, yo fè non yo nan yon sans lè w ap pale an tèm de Facebook e jan de bagay sa yo. Men lè n ap pale de HMI lan. Ok. Nan non pwòp HMI lan. Men Blondedy nan HMI la tou. Blondedy. Yon istorisite. Yeah, Blondedy nan HMI la tou. Mwen menm sa m panse. Pa el fè mizik. Wi, wi, Blondedy vin antre nan HMI la. Si n ap di Blondedy ak Florence yo vin antre nan HMI la. Bon, qu'on le veuille ou non, nou oblije aksepte yo nan HMI la. Blondedy byen avan li te gentan nan sinema ayisyen nan dabò. Ok, ok. Bon, ou konprann sa m di w la? Brèf, ok. Moman la, kòm se yon moman de konfinman ke li ye, m panse ke si n ap gade moun ki fè bri pandan moman sa, li rele Darline Desca. Yeah, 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 yeah. Ke w vle l, ke w pa vle l. Kit ou leve kò w frape latè, Darline Desca l ye nan moman an. Definitivman. E tout jan w vire l, nan tout sans ou vire l, manmzèl gen bagay lakay li. Depi byen avan, manmzèl se yon moun ki te pwomèt, manmzèl se yon moun ki travay e kout plim manmzèl toujou touche. On sèl pwoblèm ki genyen, lè Darline Desca soti mizik yo, kote pou mizik yo ta rive an, nan echèl pou mizik li ta rive, mizik li pa janm rive nan sans sa a. Kòm kounye a gen plis ouverture ki vin fè avèk l'arrivée des réseaux sociaux. Ou konprann sa m di la, kounye a li vin gon espas, li vin gon posibilite. Kote ke mizik li, li gen plis chans kote ke li ka rive beaucoup plus loin. Paske mwen, m se yon trè bèl atis, se yon atis ke m te renmen anpil. E kwè m si w vle, Blondedy Ferdinand, pandan nou nan moman konfinman an, c'est sûr que l ap anplwaye, l ap itilize des stratégies. Kwè m si w vle, JP. Paske se yon moun se konsa li, lè l ap travay, li pa tèlman renmen fè bwi. E m sûr ke gen ti bagay nèf k ap bouyi nan kwizin nan. Yeah, Blondedy ap kwit manje. Yeah. Quand il s'agit de Flo, m panse depi byen avan moman Covid 19 nan, Florence te pran twòp tan. Florence travay on ti jan twò lan konparativman ansanm avèk Blondedy nan volim jan Blondedy te lage an. That's it, that's it. Sa se mwen menm ki wè l konsa wi, ou konprann sa m di w la. M wè l tou. M panse ke manmzèl on ti jan travay twò lan. Sètadi ke la soli Blondedy gentan lage 2 oubyen 3 mizik. Yeah, yeah. Lè ke l vin resi soti pa l lan, ou vin kòmsi wè, kòmsi vin kòmsi moun yo te tèlman t ap tann. Moun yo vin kòmsi vin pa tèlman sou mizik lan vrèman vre. Kwake li fè 1 milyon view an, wi, sèt. An palan de Blondedy w ap pale? Padon, non, m ap pale de mizik Florence lan, mizik Florence lan. Ok, yeah. Konprann? But nan jan ke moun yo te gentan, moun yo tèlman t ap tann mizik lan, se tankou w wè lè w grangou oubyen w swaf, ou tèlman grangou, lè kòmsi manje an tèlman vin jwenn ou talè, lè manje an vin jwenn ou, gaz gentan ba ou vin kòmsi w pa ka manje, manje an pa sou manje an vrèman vre. Yeah, yeah. Mwen menm m panse ke staff sa yo bezwen pou y al rekonsidere tèt yo. Ok. E m ap pran Rutshelle ankò. Rutshelle Guillaume se yon trè bèl atis. Se yon fanm ke m kapab di w sa depi mwen menm de nature m renmen l. M renmen pèsonalite an. Ok. Men gen yon lòt kote mwen dezapresye pèsonaj lan. Ok. Paske yon gran tèt datis konsa, yon moun ki travay di, gon seri de jan m pa tolere pou moun ap trete w pou nou pou nou ap lonmen. Lè konsa otomatikman tout valè ke w gen, tout travay ou redi fè an. Yo pase inapèsi? Egzakteman. E sa k pral kraze manmzèl, se deklarasyon ke l te fè dènyèman la a. Sètadi ke HMI lan se konsa li ye, s on fanmi ki ipokrit anpil. Gon jan ke w te ka lage l wi, ou anplwaye ce qu'on appelle diplomatie. Gon kesyon ke yo poze w, ou pa oblije reponn li touswit. E gen kesyon ke yo poze w, fò w vale saliv ou, fò w pran ti tan pou respire. Ou konn poukisa w fè sa? Dekwa pou pa voye boulèt. Paske gen repons ou konn ba yon kesyon yo poze w, epi ou kraze tout karyè w. Paske kwè m si w vle, ou di ke moun ou regrèt ou te travay avè yo X, Y, Z. Mèsi zanmi m, mèsi. Ou genlè, yo, man, yo, m genlè menm jan avè w, man. La, manzè, avè sak nan tèt mwen, man. Manzè e kraze l ap kraze. Bagay sa desann mizik li an tou. Non, sa serye. Imajine w ke Arly Larivière, Richie, tant d'autres ankò. Yeah, yo pap vin, yo pap vin bò kote w. Petèt moun sa yo ta gen yon pwojè demen ou ta renmen pou yo travay avè w. Zanmi pa m, zanmi pa m, frè pa m, ban m, ban m, ban m fè yon ti pale, ban m yon nosyon. Ann fè, ann fè yon lojik. Mwen m pa gen pwoblèm li ka di l pa, li pa vle fonksyone ansanm avèk Roody e ansanm avèk Fantom. Men yo, Richard, m pa wè rezon pou l di ke li pap fonksyone a Richard. Bon, byen petèt, ankò, byen Gen bagay nou pa konnen tou, you know? Byen petèt nou pa konnen sa k t ap pase nan kwizin nan. Ou konprann? Paske nou menm nou nan sa, nou nan, nou nan, nou nan sal a manje a. Yeah, yeah. Manje an prepare nan kwizin nan. Petèt nou pa t konnen sa k te pase nan kwizin nan. Men m panse ke lè w ap gade Richard Cavé de tanperaman, se yon nèg vrèman saj. Trè saj. E misye, kesyon yo poze l yo, li reponn kesyon a tout lisidite, a tout senserite, a tout franchiz. Ou ka konprann sa m di w la? Yeah. Sètadi ke se de teknik an kominikasyon ou sipoze konn kòman pou metrize yo, fò w ka anplwaye yo. That's it. Paske yon mikwo, se yon bagay ki ka voye w monte, E kon a ka konsa tou yon mikwo, se yon bagay ki ka detwi w jiska lavi, jiska lanmò. Yeah, yeah, yeah. Ou konprann? Paske gen deklarasyon lè w fè, mwen menm, Mwen dwa se yon atis, mwen swiv. Men si w di w te travay ak X, Y, ou pa ta renmen travay avè yo. Demen si w vin devan m, m pa di ke m pap, m pap, m pap, m pap, m pap travay avè w non. Men l ap pran m tan. L ap bati, l ap kraze karyè l. Tankou si Maestro Richie ta di, si Maestro Richie ta gen yon mizik, Maestro Arly ta gen yon mizik, yo di se, sa, se Rutshelle k ap chita sou li. Pa rapò de sa w fè la, se bagay you know, nèg yo pral just di, ah, fi sa engra, m pa pral mete l la, li, ou konprann sa m vle di w lan? Ya, ya, ya. Li pèdi, li pèdi anpil. Se sèlman erè sa ke manmzèl fè, mwen estime se yon erè grav ke li ye, ke li pa t sipoze rive la. E m ap branche, e sa fè ke ou wè Fantom otomatikman tousuit pandan li te nan studio, epi li pran yon lòt moun, li fè, li met yon lòt vwa, li pran yon lòt moun, li itilize vwa yon lòt moun, li mete sou mizik la. Ke Richie sa pa t bezwen rive jiske la. That's it. E yon bèl mizik li ye. Mizik lan pa ka, yo pa ka chanje l. Mizik lan rete la nèt, ou wè sa m di w non? Egzakteman. Mwen menm menm yon pwoblèm m gen ansanm avèk Fantom tou. Fantom pa ka ap fè deklarasyon sa, pou li pa bay manzè aksè pou chante chante a. Non, li pa gen dwa di sa paske vwa manzè sou li. Ban m di w zanmi m, enben se tèlman ke nou menm Ayisyen, pa gen anyen ke n ap fè, nou chwazi pou nou fè l dans l'ordre de la discipline, pou nou respekte nòm ak prensip. Si HMI lan te gen yon tchap, di m si w vle, si w vle, HMI lan sou kisa l reji? Ki lwa ki fè HMI la? Sou kisa yo baze? Èske w panse nan makèt, nan makèt ameriken an, si gen yon mizik ki jwe, paske ban m di w, lè, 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 kòman atis sa rele? Nicki Minaj, lè l chante sou yon lòt, lè l chante sou yon, sou yon track yon lòt moun, ou pa ka di l sa paske l gen dwa. Li gen dwa se vwa l ki sou li, se vwa l ki pwodui l. Tout bagay sa yo fòk yo fèt nan negosyasyon. Kounya la, kounya la, te gon pwoblèm, gon pwoblèm ki te pase nan rezo sosyo, paske analiz n ap fè a la se gwo analiz. È di si yon moun ou pa konprann analiz, ou p ap janm konprann. Tankou si pa egzanp mwen ekri yon tèks pou ou, mwen ekri yon tèks pou ou free, kounya w al nan yon entèvyou, ou pa janm pale de mwen la nòmalman, mwen menm m ka revòlte pou m fè konnen ke se mwen ki ekri l ba ou, ou pa gen anyen nan tèt ou. Ou wè sa m di w lan? Men si m peye w, ou dwe fèmen bouch ou. Si m peye w, si tankou pa egzanp, m ekri yon mizik pou ou peye m, m pa gen dwa pou m, pou lè w pral fè entèvyou pou w site non m. Sa ou pa gen dwa ladan l. Ou wè sa m di w lan? Se si w vle. Men si tankou m fè l pou ou pa favè, nòmalman ou dwe di men moun k ap travay ansanm avè w. Atis ayisyen yo reyèlman yo pa konn plas yo, yo pa konn wòl yo. M ta renmen nèg yo al fè anpil rechèch sou bagay yo. Pafwa gen de deklarasyon w fè tou, li kraze w. E sa n ap pale an la a, li fèt nan tout domèn. Jis yon parantèz m ap fè rapid epi m ap fèmen tousuit. Paske pou moun k ap suiv Facebook yo, sa te fèt deja sou Facebook, askiaprè m raple m nan Monaglo, ant sè Mona e mèt Monaglo ki se Shell Kreyòl. Pwodui an, se non Sè Mona ke li pote. Ou bliye lè bagay la te vin nan yon pwent, lè yo revoke Sè Mona, Sè Mona te gen dezan li pa t ka menm lonmen non krèm sa a nan bouch li. That's it. Si se yon pwoblèm grav, se paske moun nan pa t konn kòman pou l te negosye. Paske lè w pral negosye yon moun, depi w tande gen avoka, monchè, fò w konn pale, fò w konn kòman pou w vann tèt ou. E fò w poze tèt ou kesyon pou di ke si m nan yon sitiyasyon bagay lan ta vin vire, kòman mwen menm m ap fè pou m soti tèt mwen, si pwodui sa, kòm se non m li pote, pou m toujou gen yon dwa sou li, pou m toujou ka pale de li. Ok. Mèt konpayi an vle, li vle, li pa vle, hey, l ap pran lòt moun. Ou ka konprann sa m di w la? Yeah, yeah, m konprann ou. Brèf, nou fèmen sa, nou retounen sou sijè ke nou ye an la. Ok. So, anfèt, mwen menm, se sa ke m panse. M panse moman la a, pa gen moun ki ka big Darline Desca. Paske li menm, pandan nou nan, nou ret nan kay, li menm, li lage L ap travay, l ap travay. L ap fè pwomosyon, l ap travay, l ap fè. Pandan se tan li fè sa, Li rale fanatik anpil lòt moun sou li. Yeah, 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 yeah. Li rale ou menm ki renmen Blondedy sou li, li rale ou menm ki renmen Florence, paske poukisa se li ki lage bagay nèf nan moman. Kounye a l vin atire atansyon tout moun. Men, gon bagay, gon bagay kouzen, èske l ap ka kenbe estrateji pou l kenbe tèt li? Paske Blondedy li gen anpil estrateji. Se la le pwoblèm. Konparativman ansanm avèk Blondedy Ferdinand, mwen menm se la m gen pwoblèm a Blondedy Ferdinand tou wi. Ou pa ka di m w ap mache chante avèk X, Y, Z, epi pou pa janm ka pare pou soti yon albòm. Blondedy chak grenn mizik li soti li fè hit poukisa? Li pran de moun ki kapab. Ok. Li soti yon grenn mizik, lè l pa soti la Fantom, li soti la Roody Roodboy, lè l pa soti la Roody Roodboy, li pral soti la Kadilak et tant d'autres ankò. Men poukisa w pa travay pou di ok m ap pare 10 mizik. Men an palan de sa kouzen, nou chita la n ap pale men nou pa konn sa sa l ap fè. Pandan w t ap di talè a la ou pa konn sa k nan kizin li k ap kwit. Ou wè l, bon, m ka dakò, ka lage de twa grenn mizik. Yeah, li ka chita la kounye a l di pandan peryòd konfinman. Mwen m rele sa travay parese, paresèz. Yeah, li ka di pandan peryòd konfinman, ok, Darline Desca fè ti sa w ap fè a, e li menm li konnen, li gen pou l la. Paske mwen menm, m p ap ba w manti, m pa fanatik Blondedy, m kwè nan, m kwè nan estrateji l. Blondedy gon, Blondedy gon estrateji ke tout atis fanm ayisyèn pa genyen. Ah, Blondedy li menm li di l sa menm, li di l piblikman fò moun veye kò w. Yeah. Paske li menm li fò nan sa, li pa bezwen anpil, nenpòt ti bagay. Epi lage, depi wè l lage, l lage nèt. Yeah. A vle di mwen menm mwen di w, tankou talè m t ap fè yon paralèl, mwen di konsa pou 3 zan sa yo k gen la, Blondedine fè plis kòb ke ni Florence ni Rutshelle. Ke ka gen moun la k pral di konsa m se fanatik Blondedy. Non! Se sa m wè, paske pwomotè plis mande mande Blondedy pa rapò de medam sa yo. Rutshelle ka fè, Rutshelle ka, yon pwomotè ka mande l li pran anpil moun, li gen anpil moun, men l pa, nan yon mwa Blondedy ka gen 6, 7, Rutshelle gen yon sèl, oubyen 2. Ou wè sa m di w lan? Tande, sa w di an ou kòrèk. Paske poukisa? Blondedy se pa nan ti mizik l ap fè an la li kòmanse fè. Donk, fò pa bliye, Blondedy gen anpil fanatik depi nan sinema ayisyen. Anpil moun an Ayiti se la li te kòmanse konn Blondedy trè byen nan movie ayisyen, ou rive isi ankò yo konn Blondedy nan movie ayisyen, Kanada, de tout un peu partout. Ou pa konprann sa m di w la? Li vin antre kò l nan chante. Kounye a la, sa vin ba li plis moun dèyè l, plis moun renmen l, plis moun ap mache dèyè l, plis moun ap sipòte l. Konparativman ansanm avèk Flo. Mwen m toujou di tout moun sa, m renmen Florence amò. M renmen Florence nan biznis. Yeah. Nan biznis, si Florence te chita, li te, li te, li te konsantre l sou biznis, kòman pou l reyalize, pou l fè biznis li rive bokou pli lwen, kòm kwè m si w vle, li t ap plis successful ke nan sa ke li vin al antre kò l, kòmsi li vin anfas Blondedy kounye an la. Mwen menm, mwen menm, ou konnen, mwen m asepte, m asepte, m asepte sa w di wi. Men yon sèl bagay papa, m p ap ba w manti, antre, antre Florence la lan sa papa, li ede l plis wi, li ede l bokou plis wi. Bann si w konprann mwen non. An kèlke sòt, an kèlke sòt wi, paske e avèk sa ke li fè yo, which is ke ou gen bagay sa ki son sezon byen detèmine, ou gen restoran, bon lè w gen yon restoran, ou konprann, tout otan ou gen yon lòt bagay sou kote w ap antre. Pou si w ta vle fè sa ki pou kenbe w avèk restoran bokou pli bon. That's it. Ou konprann sa m di w non? Imajine w chak gig w ap fè yon 2000, yon 3000 dola pou yon 30 minit. La Fourchette Restaurant m kwè se pou Blondedy, Florence pa vre? Non, pou Florence, pou Flo, Ok. La Fourchette Flo, mwen m pa t janm konnen, m pa t janm konn restoran sa. Se a lèd de bif sa, se a lèd de mizik bagay sa yo lè l ap fè ti piblisite l m vin konnen l. E m panse ki anpil. Gade yon piblisite m fè pou li, yo p ap peye m non. Konprann? Ou konprann sa m vle di w lan? Ou konprann sa m vle di w lan men. So se sa li avantaj li. A vle di nòmalman, si l pa t foure tèt li nan sa, nòmalman li pa t ap fè kòb. Ou konprann sa m di w lan? Li pa t ap fè kòb. An kèlke sòt, an kèlke sòt wi. An kèlke sòt wi. Yeah. Antoulèka, m panse medam yo kounye an la, pandan moman yo fèmen an la, plim, kaye, bagay sa yo pa ta sipoze rete nan Walmart ankò, se ekri yo ta sipoze ap ekri. Yeah, yeah. Florence, kisa Florence pral bay, kisa Blondedy pral bay, paske depi konfinman fini la non, fò medam yo bay, paske fò, fò, pandan m ap di w sa tou, fò Darline Desca gen estrateji wi, fò Darline Desca gentan panse gon mizik la, apre konfinman fini la, gon mizik ki anraje wi, pou l ka toujou kenbe panèl la. E di si tankou pa egzanp Blondedy lage, li anvayi, li anvayi l wi, E gade w al tande w ap tande Darline Desca ankò. M ap di w sa, m ap di w sa JP, Darline Desca k ap toujou try. Men nan moman an m pa kwè gen moun ki ka beat Blondedy Ferdinand. Paske Blondedy Ferdinand gon fanatik ki soude a li menm. That's it. Fanatik Blondedy rete soude a li menm tou natirèlman. Ou pa konprann sa m di w la menn? So se yon bagay ke mwen menm m pa ka rive kwè. Mwen m pa fanatik yonn ladan yo. Tou senpleman m ap gade tout moun sou Facebook lan. Se ayisyèn ke yo ye, menm sipò m bay Blondedy an, menm sipò m bay Florence. Menm sa m bay ou Florence lan, epi m bay Rutshelle, menm sa m bay Rutshelle lan, se li m bay Darline. Kisa w panse si Rutshelle te reponn Blondedy? Si Rutshelle te panse, te reponn Blondedy, li t ap vin pi pwisan. Rutshelle t ap vin pi pwisan. Blondedy t ap vin pi pwisan. Sa w panse? Enben, enben la yo ta ba l bliye Florence wi. Flo pa nan batay non. Non men sa m ap di w, Florence t ap met kò l nan yon kwen. Kounye a se de, se, se de kont yonn li t ap ye la. Wi, Florence t ap met kò l nan yon kwen. Yo, yo pa t ap, e m p ap ba w manti, Blondedy pa t al reponn Florence tou. Florence t ap voye kò l, Blondedy pa t ap janm reponn li. E m ap di w sa, depi sa w di an, ou wè l pa fèt, Flo pa nan batay. Karyè Flo tou fini, istwa Florence tou fini la. Fò Florence antre nan lafouchèt, l al fè manje. Ou konprann sa m vle di w lan, men afè vin kanpe sou stage lan, li ka fè mizik yo tande l wi, men yo p ap janm, ou konprann sa m vle di w lan? Non monchè, non monchè, non monchè, non monchè, non monchè. Paske lè w ap gade, swiv fanatik Florence yo, yo pa tèlman soude osi byen ke fanatik Blondedy yo soude. Ok. Yo pa tèlman a Florence a 100 pou 100 vrèman vre. Ok. Yo akoz de Blondedy gen anpil moun ki pa renmen Blondedy, yo jis apiye bò kote l. Men ann fè yon lojik, tande, ann fè yon lojik tankou Rutshelle ki gen, ki son atis ki swadizan vire, vire tankou m ta ka just di w nan tout blòk Ewop la, e nan Amerik la tou. Li gen, li gen anpil moun ki konnen l. Men si l te antre nan bif ansanm avèk Blondedy, nòmalman pwomotè, ou pa ta ka fè yon pwogram ou pa mete Blondedy ansanm a Rutshelle vin goumen non. Pou fanatik ap pale. Ou wè sa m di w lan menn? Ou pa t ap ka fè yon pwogram pou pa mete. E sa t ap antre kòb nan pòch yo. Mwen menm, mwen menm m p ap ba w manti la. Nan moman la, pandan ou fenk sot fè ti rale sa sou Rutshelle, ou di deklarasyon sa l fè yo, se deklarasyon k pral fè tout lòt atis fè yon kanpe lwen l. Yes! Men, pandan l pral fè tout atis kanpe lwen l lan la, si l pa gen estrateji pou l moute la pou l fè yon bagay tankou pou je toujou fikse sou li, li nan tenten. Ou wè sa m di w lan? Li nan tenten. Rutshelle, li gen estrateji. E s on fanm ki ekstrememan entelijant. Fò w pa bliye, Rutshelle, li pa bouje sèlman nan mache ayisyèn nan, nan mache antiyèz tou. L ap bouje tou. Ou wè kounye a la, li fè mizik, li fè videyo avèk anpil atis antiyèz. Ou konprann? Sa vin on plis pou li. Paske la Martinique son moun li trè byen li trè byen vu. Yeah. Ou ka konprann o Yeah. Zantiy Pou pou le moman akoz li featuring avèk ti Matiniken an. Yeah. Egzakteman, egzakteman. Sa on push. La ankò map mande èske sa li menm sifi pou voye Rutshelle monte vrèman vre paske se Ayisyen nou ye, si Ayisyen pa konsome w ou pa nan batay Ou pa nan jwèt, yeah. Ou pa nan batay, e se la m te di lè lap di ke li pa travay avèk Ayisyen, li pa sesi, li pa sela, ou pa fè jan de bagay sa yo. Paske se nou t achte mizik ou, se nou t tande w. Yeah. Gen de ba, gen de, gen de ba, gen de bagay nèg moun yo ap fè man. Se bagay ki pou antere yo. Ayisyen se yon pèp, m pap ba w manti man, ki manke edike, ki manke konprann sa sa vle di fan. Sa sa vle di fan. E fan ayisyen tou son, son bann moun lè yo renmen w, yo renmen w a tout kè. Tankou fan ameriken ou pa ka fè nenpòt deklarasyon sou li. Ou konprann sa m vle di w la? Tankou pa egzanp, ou pa, m pa konn si ou konn gade bagay e nan ameriken an non, nan milye ameriken an la. Tankou gen ti rapè sa ki fenk lage la, yo mete l deyò ki rele e, e, kòman misye rele 69. 69 ou konnen anpil moun di l s on snitch bagay sa yo bagay. Men misye di l rezon li, li p ap janm Li pap janm onèt avèk, li pap janm tankou kache yon verite yon moun ki bat manman l. Li pap janm kache yon bagay ke li konnen moun nan fè pou yon moun ki pral bat, ou konprann, ki pral bat ras li. Li di nòmalman, li pap bagay, men yon sèl bagay misye fè, misye apologize avèk fan li yo. Li di yo sorry pou sa k fèt la. Epi misye lage yon mizik la, m pap ba w manti. Depi w fin apology moun isit yo, ou pa mete tankou gwo kanpe an gwo kè. Nòmalman yo asepte w. M pap ba w manti nan 3 minit misye fè prèske prèske 4 milyon view. Ou wè sa m di w lan? But, lè Rutshelle ou fè sa, w ap kraze karyè w. Ou la frè m? Hello? Lè Rutshelle fè deklarasyon sa reyèlman li kraze karyè l. Rutshelle reyèlman li ta yeah yeah Rutshelle ta sipoze reyèlman avan l ouvè bouch li fòk li ta kab repanse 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 repanse. Ou wè sa m di w lan? E men sa k pou ta pou ta lave l la fòk li ta di pou ki rezon l pran desizyon di l ke p ap featuring ansanm avèk Richard la. Nou, pèp la pa gen pwoblèm avèk Fantom paske yo konnen Fantom son, son, son nèg ki, ki wòklò. Yo pa gen pwoblèm ansanm avèk Roody an paske yo konnen sa k te fèt ansanm a Roody an. Yo aksepte pwendvi l de sa l di ni kont Fantom ni kont. Kounye a se Richard. Ou pa ka moute sou lèzond ou di ke ou pa fonksyone a Richard, ou pa fonksyone ansanm avèk Fantom, ou pa fonksyone ansanm avèk lòt. Yow, sa entrige moun. Sa met moun nan panse. Ou wè sa m di w lan? Nòmalman, fòk, yeah, fòk, yeah. Kounye a la fòk ou menm ou ta moute, ou just di men pou rezon ou kanpe ou di ke ou pap fonksyone a Richard. Paske mwen menm m pa, tout moun wè Richard son nèg ki inosan, li menm Richard di l pa konn pou ki rezon, men m ka konprann. Pafwa ou konnen moun nan konn ap fè yon bagay, li just di moun nan yon bagay, m panse yon ti wont ki ka fè sa. Richard pa menm pote atansyon avèk ti wont li fè manzè a, epi manzè pran l oserye. Ou konprann sa m vle di w lan? Yep, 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 yep. But, man, yon sèl bagay m panse ke Rutshelle, Rutshelle, Rutshelle te mal reyaji. E, m pap ba w manti, akoz de deklarasyon sa l fè online lan la, m pap ba w manti, sa yon jan desann mizik li. Non, definitivman. Li desann mizik li, sa moute, sa, sa bay, sa bay, m pap ba w manti, sa bay Darline Desca moute. E di si l pa t fè deklarasyon sa, m p ap ba w manti, Darline Desca t ap toujou ap redi, m p ap ba w manti. Rutshelle gon bèl mizik k ap woule la, l gon bèl mizik k ap pase la. Ou wè sa m di w lan? Darline Desca li menm, li, dènyèman la l fè yon ti live bagay ou konnen nan moun konfinman yo la, li byen pase. M ta renmen manzè toujou gen estrateji pou l ap frape, pou l voye tèt li nan lòt dimansyon. Ou wè sa m di w lan? Men zanmi m, pandan m ap pale ansanm avè w la papa, moun yo ap vote Blonde, moun Florence, moun bagay yo, ou konnen. Medam sa yo gen anpil fan dèyè yo, yo renmen yo, man. But anyway, frè m, mwen byen kontan nou fè ti analiz sa. M panse ke analiz sa ka rete nan achiv Facebook lan. E anpil moun tou ki gen kèk dosye yo pa konnen, lòt moun ki pral fè analiz yo, y a tande analiz la epi y a ranje bouch yo lè y ap fè l, w konprann? Si yo E pa gen pwoblèm, si yo gen konprann. Lefèt ke w te ban m opòtinite. Anben ok zanmi, w ap toujou la, ou se yon frè pou mwen man. Alright, take care. Kenbe la. Yeah, yeah. But anyway, m pa konnen si gen lòt fanatik e Blondedy ki te ka rele la oubyen yon moun ki pa fanatik menm medam yo se sèlman k pral bay yon verite. E m ap tann nou, telefòn nan la, m ap tann nou. Si n ap rele, nou kapab rele jis pou nou fè yon ti pale de sitiyasyon e sa kounya. Lanmou mechan, oh oh. I know everybody should be happy. An menm tan yo pa oblije soufri. Kijan fè lè mwen pa ka tande vwa w mwen santi se 10 kouto nan kè m. Vye lanmou sa gon fason li aji. Aprè yon ti tan li vire do li. Pou mwen deside m pa nan love sa. Se renmen m ap renmen w pi fò. Oh oh. Lanmou mechan. Oh oh. Hey hey. Kisa lanmou panse li ye konsa? Pou jan l manipile lavi n konsa. Jan l ka pran nou epi ini nou apre sa mete nou dozado. Ki lanmou sa ki fason li aji? Apre yon ti tan li vire do li. Pou mwen deside mwen pa nan love sa. Se renmen m ap renmen w pi fò. M pa ka di m rayi lanmou. M pa ka di mwen renmen l tou. Mwen ta goumen ak lanmou, menm kote m bezwen lanmou. Gade yon lanmou. Oh oh. Lanmou mechan. Oh oh. Gade yon lanmou mechan. Gade, gade, gade. Gade, gade, gade. Gade yon lanmou mechan. Gade, gade, gade. Ooh, yon jou nou pa pale, pi move jou m te ka pase. De jou nou pa kwaze, mwen difisil pou m respire. 3 jou n pa rankontre, wa di latè sispann vire. 4 jou mwen pa tande w, anbilans yo blije rele, baby. Lanmou mèt an danje, ou konnen nou nan menm team lan, nou nan menm ekip la. Nou pap separe, nou pap dòmi fache. Ou konnen nou nan menm team lan, nou nan menm ekip la. Nou pap separe. Yon jou nou pa pale, se zantray mwen ka dechire. De jou nou pa kwaze, mwen difisil pou m respire. 3 jou mwen pa kontre w, wa di tout van sispann soufle. 4 jou mwen pa tande w, mwen santi m prèt pou m trepase. Gade, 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 gade. W ap di m ke ou renmen m pandan w gen vi w. Devore w ka devore m. So mal. M pa ka fè w pa rele m manmi yo. Ou ka enpresyone m avèk ti manni w yo. Pa ban m manti, pa di m ke m domino. Fè m plezi tanpri retire m nan lide w. Si w panse m s on fanm fasil se nan erè ou ye. File tout fanm pran pòz matcho panse player ou ye. E m konnen byen se goute w anvi goute m, se grenpe w anvi grenpe m, gaspiye w ta gaspiye m, ou sou may. Se tape w anvi tape m, dechire w ta dechire m, devore w ta devore m, ou sou may. W ap chache buzz, Flow Nation depase w twòp. Si w leve ou pa site non nan verite ou p ap fè kòb. M pa pale twòp, fan yo di m pa pale twòp. Piga moun rele m nan telefòn depi w pa pale kòb. W ap chache buzz, Flow Nation depase w twòp. Si w leve ou pa site non nan verite ou p ap fè kòb. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, come on. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, uh-huh. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, come on. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb. Gade matant, ranje djòl ou paske bòs ou anba live la. W ap chèche anfas mwen pou ka kite stad grapyay la. Pa konpare m, san goumen m fè travay la. Poko sòti mizik m anvayi yo nan bagay la. Men flow a wi, gen kontwòl tout show a wi. Mario crazy ap gad bouda m tankou se Ferrari. Sirèt avi, ou mèt chèche lòt abri. Depi lè m parèt la yo etenn, se nonm k ap fè layin. Flow Nation crazy level, nan lari a m fè plis eko. M afiche lan tout state yo, game nan te frèt, m vin fè l cho. Nan salon m nan tout geto, ansyen vòlè ou gen tout defo. Ou te fin mouri ou bezwen anfas mwen pou m resisite w. Leve tèt ou pa gen pase bò sa. Menm lan je w pa ka gade bòs la. Ou vle tankou m pa gen ase fòs la. Ou mayi pa gen ase sòs pwa. Bitch, ou pa gen ase kontra. Ti granmoun ase tay banda. Fo kilòt ou sal chèche on mwayen pou al lave anba w. M pa pale twòp, fan yo di m pa pale twòp. Piga moun rele m nan telefòn depi w pa pale kòb. W ap chache buzz, Flow Nation depase w twòp. Si w leve ou pa site non nan verite ou p ap fè kòb. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, come on. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, uh-huh. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, come on. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb. Kote flow ranje mwen men nèg k ap rape. Jan m tande n mwen n ap jape. Level mwen tout nèg ap chache l. Depi l pa ka afwonte m se chen k ap jape. M kenbe ane a tout nèg ap tchake. Hit sou hit kounya l pral plake. M kite l radote piga w atake. Zoe SMI nou fè y ap babe. Bèl rap kreyòl pa konn bès. Depi lè m fèt san bouchon san kandès. M ap fè rap kon lajan san konplèks. Piti a genlè gen règ mwen san l kontèks. Yeah, kounya m ap chare, sa k t ap bare, m pa ka pare, m akapare, vin akapare, track la pare. Vètè Flow Nation fè djòl y ap djare. M pa pale twòp, fan yo di m pa pale twòp. Piga moun rele m nan telefòn depi w pa pale kòb. W ap chache buzz, Flow Nation depase w twòp. Si w leve ou pa site non nan verite ou p ap fè kòb. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, come on. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, uh-huh. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb, come on. Ou pa fè kòb, fake, ou pa fè kòb. Nou kwè chèn nan, met respè pou Flow Nation nan. Vètè Nation nan, met respè pou Flow Nation nan. Nou kwè chèn nan, met respè pou Flow Nation nan. Vètè Nation nan, Vètè Nation nan. Ok, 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 ok. M panse ke se tout analiz nou te gen pou nou jodi an. M panse ke ou menm ki swadizan fanatik show sa, toujou pataje li sou paj ou jis pou nou kapab pote plis limyè. M panse ke se Blondedy n ap tann pou l antre nan konfinman pou ke nou kapab ba w tout strateji medam yo e tout strateji tou k ap fèt nan biznis mizik lan ki se konpa, rap, tout bagay. Non pa m se JP de Boston, zanmi w, avan m ale, m ap kite w avèk track sa a ki se Young G Dex, Young G Dex. Pase m ap atann kèk moun pou rele, pa gen moun rele jis pou n fè ti dyalòg yo. Ti dyalòg e de Blondedy Florence bagay sa yo pa gen moun so ki vle fè ti dyalòg sa. But anyway nou konn bagay yo deja. So se vide les lieux pou mwen lage cha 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 cha. M ap kite w avèk track sa. M ap kite w avèk track sa. Ayibobo m son gwo van k ap vini. Yo pa ka tchatch tankou nèg yo friki. Tanperaman gangstè tankou 50. S on fiti milyadè kòmi Jay-Z. Sa se pi gwo rèv pa m donk pa sezi. Ba rasta yo. Young G-Dex, konsyantizasyon a chak grenn chèf anndan geto. Epizòd, plis volim nan kas mwen. Ann fè yon tounen nan pase Kenken John Wilme Amaral Tupac Billy John Mackenzie Yoyo Piman Ronald Kadav san bliye Labanyè Ti Blan e Vinci Kouto Bòs Belou Aldo Mete ye Madoche Ti Elize a Black Toutou nou pa wè youn Nan geto dwe panse ak sa pa kite moun itilize nan nou konbat pou n chanje sa yo fè n mal yo koz n ap touye pwòp frè nou y ap ofri n gwo lajan chache yon fason divize nou. Antanke lidè chèf geto si w kenbe zam fò w konn pouki lè w kite se moun k ap mennen w lè konsa w pase pou bouki ann fè yon senp ti analiz ou janm wè pitit yo bandi yo konnen nan nesesite ofri n gwo kòb kreye bandi lè de geto nan echanj bal moun ap mouri se pa de krim Pouki n ap sakrifye pwòp san n èske nan sa nou jwenn yon prim Se vre m konn doulè yo pa dous menm lè se yo k rann nou mechan Konsyantize nou se imen menm lè nou p ap viv nan menm kan Mete w nan plas yon inosan nan afwontman ou met atè Ou detwi vi l si l gen pitit kounya di m kisa yo pral fè Menm ou menm ki nan mouvman sa ou pa santi ou lib vrèman Toutan yon zam kenbe nan men w èske w alèz vre sensèman Yon badman nan geto k gen zam kèk fwa zotobre ki ba li l Te 65 45 12 alò gwo zam tankou galil Nèg geto se nou pi gwo fòs si nou pa bay yo pap ka pran An nou mete tèt nou ansanm pou nou konbat tout move plan. Ann fè yon tounen nan pase Kenken John Wilme Amaral Tupac Billy John Mackenzie Yoyo Piman Ronald Kadav san bliye Labanyè Ti Blan e Vinci Kouto Bòs Belou Aldo Mete ye Madoche Ti Elize a Black Toutou nou pa wè youn Nèg geto dwe panse ak sa pa kite moun itilize nan nou konbat pou n chanje sa yo fè n mal yo koz n ap touye pwòp frè nou y ap ofri n gwo lajan chache yon fason divize nou. Li lè li tan pou n ouvri je n sispann koule dlo nan je frè n yo sa k t ap fè aktyalite antanke gang èske nou wè yo nèg k ap ba w zam ba w lajan pi devan se li pral pyeje w lè yo pran w pou w pa denonse l ap peye gwo kòb pou jete w. Y ap moutre y avè w vizite w pran machin tente pou vire W ap pran nan yon kou pa konprann se yo k ap bay lòd pou fizye w Y a chita manje bwè avè w s on fason pou itilize w Yo fè n kwè nan yon teyori fè de ti pwòp frè n divize n Fò voye je nou alantou n w ap wè n ap sibi menm pwoblèm Pwoblèm sante n pa ka manje poutan yo youn pa konn doulè n Pou yo ka jere pouvwa yo y ap ba n zam pou nou leve gè Je nan sèvo mete w devan fè pwòp frè w ankò pa vle wè w Lè se non k ap site kòm gang nan masak ou anfas lajistis Ou vin parèt yon kriminèl pou ou y ap swete rest in peace Ou vin sible pou pa pran kòd pakou oblije limite Li t ap pi bèl si n fè lapè pou m wè n a viv nan linite. Ann fè yon tounen nan pase Kenken John Wilme Amaral Tupac Billy John Mackenzie Yoyo Piman Ronald Kadav san bliye Labanyè Ti Blan e Vinci Kouto Bòs Belou Aldo Mete ye Madoche Ti Elize a Black Toutou nou pa wè youn Nèg geto dwe panse ak sa pa kite moun itilize nan nou konbat pou n chanje sa yo fè n mal yo koz n ap touye pwòp frè nou y ap ofri n gwo lajan chache yon fason divize nou yo fè n mal yo koz nou pa menm jwi tan nou. Mete n nan pozisyon, tout sa k pase mal se pou nou. Rest in peace pou tout sa k ale. Chanjman pou tout sa ki vivan. OG Black Nation. Yeah, Young G Dex. Epilam Studio.